Videyo sa pandan m ap gade l la li aprann mwen anpil bagay e li raple m anpil bagay nan vi m, anpil enpas. Pran wout lanmè konsa pou vin chèche lavi nan Amerika pa fasil. Men lè w rive Amerika se konn sa w pral fè a. Se konn poukisa w sòti e poukisa w vle rive. E pi devan w pral wè kòman sa pral ye pou moun sa yo. Aswè pran yo sou lanmè a yo pa t dekouraje. Yo te kontinye paske yo gen yon kote yo vle rive. Moun sa yo gèlè te santi gen kèk bagay ki pral rive. Men sa yo fè. Yo vin pote sovtaj ba yo e yo mande pou yo ba yo ti bebe yo youn pa youn. Yo fin bat yo sove tout timoun, yo pran timoun. Epi yo mande pou moun yo vini youn pa youn. Kisa ki fèt? M pa konnen si se nwa ki pwoblèm nan. Yo tout bezwen. Yo tout nèt pral bezwen sove tèt yo ansanm ok se la tchouboum pral pete tou ann swiv byen pou n wè kijan sa prale wi men ni yo mande youn. La yo fin pran timoun yo ok nap kontinye swiv pou n wè kòman sa pral pase wè yap pran moun youn pa youn yo tout lonje men yo nèt la moun kòmanse tonbe nan dlo. Moun kòmanse tonbe nan dlo. M pa konn si nou wè wè. Men sa tonbe nan dlo. E gen anpil ki pa konn naje. Y ap rele anmwe, anmwe, anmwe. Pandansetan yo te di youn pa youn. Men yo pa t tande lè yo te di yo youn pa youn. Yo te oblije tout prale. Wè fi sa li pa konn naje l oblije voye men l mouche a Jackie al chèche l. Anpil vin tonbe l pèdi lavi yo nan bourara sa. Paske yo pa tande lè w pale ansanm avèk yo gèlè se nwa ki gen pwoblèm nan. M byen di wi, m pa di ayisyen. M di gèlè se nwa ki gen pwoblèm nan. Ok, wè. Mesye sa li menm li prèske mouri, sa pèdi fòs. Menm pye l li pa ka santi l ka leve ankò. Se moun yo prèske rale l mete anlè nan bato an. Bagay. Fi sa oblije lage kò l ap fè laplanch nan dlo a. L ap fè laplanch avèk lavi. Yo pa kapab ankò. Timoun, chak fwa nou wè yon moun bò kote nou, nou anvi viv ansanm avèk li. Chak moun ki chè pou nou. Sere yo nan bwa nou chak tan pou n ap di yo kòman nou renmen yo. Paske lavi a vrèman kout. Ou ka wè jodi ou pa konn demen. M ka pran segond sa m ap pale avè w epi yon lòt segond ou tande m sot tonbe m mouri. Yon bagay gen dwa pase m tou pèdi lavi m. Ou pa janm konnen. M gen dwa te chwazi di w m ap ede w jodi epi demen m vin tonbe. M pa ka ede w ankò. Lavi an vrèman kout timoun. Chak fwa nou gen yon moun nan vi nou, nou renmen l, pwofite di l konbyen fwa ke nou renmen l. Pwofite di l konbyen ke li vo nan lavi nou. Pa tann se lè ke nou pèdi l, se lè ke li pa nan vi nou ankò pou n ap di konsa ke entèl te vo anpil pou mwen. Men kote li al p ap tande, li p ap konprann. Di l lan. But se moman l bò kote w la, se lè l kote w lan pou w ap di l kòman ke w renmen l. Pwofite pitit nou, pwofite manman nou, pwofite avèk papa nou, pwofite ak zanmi nou, pwofite avèk fanmi nou pou nou di yo konbyen yo konte nan lavi nou, konbyen yo vo pou nou, kòman yo chè pou nou. Moun sa yo ap kriye paske yo pa t gentan di moun ki chè pou yo an kòman ke yo renmen l. E lavi a pase pran yo y ale konsa avèk li. Ok. Viv lavi w kòmsi se dènye jou ke w t ap viv. Mwen menm lòt jou m te byen pwòp. Samdi m te byen pwòp. Men nan samdi swa m ta pral fè eksperyans avèk lavi m nan yon lòt fason. Fè m tonbe anba kout kouto, fè operasyon, fè tout bagay. M pa t janm konnen, m pa t konnen m te malad. Se doktè ki di ke m nan eta pou m fè yon operasyon sou lechan. M te oblije fè l pou m te sove vi m. Pwofite di moun ki nan vi w la kijan ke w renmen l, kijan ke l chè pou ou. Yo fè tout sa yo kapab pou yo bay moun sa la.